Bonjou, bonswa tout moun, byenveni ankò pou yon nouvo videyo sou chanèl la. Jodi an nou pral montre w kijan w kapab fè Photoshop avèk sèlman telefòn ou pou ou menm ki poko genyen tout materyèl yo. Sa se dezyèm pati nou nan kesyon foto. Twazyèm pati videyo an n ap montre w kijan w kapab fè l avèk laptop tou. Deja si w renmen ide an, bay videyo an yon like silvouplè. Epi ret gade videyo an jiska lafen pou w kapab wè kijan w kapab fè sa. Ok, jan ke m te di w li nan kòmansman videyo an, pou w kapab fè foto an vin yon Photoshop, w ap bezwen genyen foto an dabò. Lè ke w fin genyen foto an, ou prale retire plan aryè an. Ou kapab retire plan aryè an nan aplikasyon sa ki make background efase an. Ou kapab fè l tou sou navigatè Chrome. M souvan itilize navigatè Chrome paske li fè li otomatik. Ok, m prale sou Chrome la. Ok, lè ke m rive nan Chrome, m prale nan barre de recherche lan. M ap tape remove BG. Ok, sa se dezyèm pati videyo an, m te sèlman montre kijan pou retire plan aryè nan foto. Ok, m seleksyone anlè an. Lè ke m fin seleksyone l, epi kounye a m pral telechaje foto, m pral retire plan aryè an. Ok, m pral chache foto an kounye a. Ok, sa se foto an. E a foto sa m vle travay. Ok, sa se anlè an, kote m retire plan aryè an. Ok, sa se anba ki se orijinal la. Ok, m ap anrejistre sa ke m retire aryè plan an. M anrejistre l. Ok, li anrejistre. Lè ke li fin anrejistre, m ap sòti nèt. M sòti. Epi, m pral antre nan aplikasyon sa ou wè ki make Photoshop Express la. M ap kite lyen yo nan deskripsyon videyo an pou nou. M ouvri l. Ok. M seleksyone nou. Ok. Lè ke m rive la kounye a, m pral pran foto m te retire aryè plan. Sa se foto an. Ok. Foto an reprezante konsa. Kounye a sa m ap fè, m ap chwazi yon koulè m renmen pou foto an. Ok. M ap chwazi yon koulè. M ap chwazi ba l yon koulè. Ok. An ta di konsa, m chwazi koulè sa. Epi menm foto sa tou kapab ba li yon tay diferan. Ou prale nan ti kadran sa. Epi w ap kapab jwenn tay ke w vle bay pou foto. Kòm m pa t vin bay tay, se koulè m te vin montre w kijan w kapab bay apre w fin retire plan aryè an. M p ap modifye tay foto sa. M pran koulè an la. Ok. Sa se koulè m ap chwazi pou m bay foto an. Epi nan aplikasyon sa tou, li gen yon pakèt lòt koulè jan ke w ap gade an la. Tout sa w ap gade nan tèt telefòn nan la li menm, se koulè yo ye. Ok. Tout sa yo se koulè. Tout sa yo se koulè. Se yon aplikasyon ki full avèk yon pakèt opsyon. Ok, ann di konsa ke m chwazi bay foto m nan koulè sa. Epi lè ke m fin ba li l, m prale sou ti flèch anlè an la. Ok. Lè ke m rive la, m ap anrejistre foto m nan vè galeri. M ale sou flèch ki tèt anba a. Epi m anrejistre l. Lè ke m fin anrejistre l kounye a, m ap sòti. Epi m prale nan galeri telefòn mwen an pou m wè kijan foto m nan li menm li ye. M ale. Epi m ale nan galeri. Sa se foto an sa. Ki deja byen bèl nan galeri telefòn mwen la. Jan ke n ap gade an la. Ok. Sa se foto an. Ki byen bèl nan galeri telefòn mwen an. Mèsi tout moun ki te gade videyo an. Tchaw tchaw, n ap wè nan yon lòt videyo. An pasan, pa neglije pataje videyo an epi si w potko abòne, pwofite fè l. Tchaw tchaw.